Byenvni nan atelye Mouvman Vi Sen, minè epi gwo pepinyè. Dezyèm etap Estimile ekilib mwen m ap fè mouvman. Pwojè an, Mwen mouvmante, mwen konnen, mwen jwi. Ou te konnen? Pou apwoche mond lan, nou itilize 5 sans nou yo ak enkòpore sistèm nan pwopriyotif ki fè referans ak konsyans de pwòp kò nou. Epi sistèm vestiboul la responsab pou regle sans balans lan, mouvman, epi li pèmèt ou sitiye nou anndan yon espas. Sali, kòman nou ye? Mwen rele Constanza Badal. Mwen fè pati ekip edikatif minisipalidad Renca. Nou pral abòde enpòtans devlòpman sansoryèl lakay timoun yo. Èske yo kesyone w deja pou w konnen kòman nou apwoche nou nan mond lan? Petèt nou kapab panse de sa nou tande, de sa nou wè, de gou oubyen odè ki akonpanye nou prèske chak jou. Men tou, se kòman nou ranje lè nou fè fas ak sitiyasyon nouvo oswa difisil sa yo. Se la kote kò a vin enpòtan nan eksplore eksperyans sansoryèl yo. Pou l jwenn abilite ak kapasite, nou pral aprann sou mond lan bò kote nou. Kòman nou te di byen, pa gen sèlman 5 sans, gen 2 lòt ankò nou pral pale w. Epi mwen vle kite w ak fraz sa. Yon ti gason oubyen yon tifi ki rive nan fen jounen an tou pwòp pa aprann anyen. N ap wè byento. Etan n ap reyalize eksperyans sa ak pitit ou an, aktive sans li.